Genlè pa wè chyen sa, bliye m. Bann vòlè, bann poul pote, sa ap vin avè nou. Ey! Mèd mesye! Kote sa soti? Ou pa rete kase dyòl, manman chat, manman vòlè, m ap vin avè nou tande. Kounya la men w fè m konsa, kouman w ap koupe tèt mwen? Plat. Tankou lè w koupe l la, m p ap ka viv. Ebyen sa k genyen? Ou wè fanm tankou m te ka gon sèl nèg? M pa gen tan epav. M renmen w mama. Mama di l ap touye m. Mama ou gentan di m w ap touye m, ou pwomèt mwen lanmò mama. Nou rive? Wi, e la wi m te wè l kanpe. La ou te wè l kanpe? Nan lari ou plane telefòn nan? Wi, li di l toujou chita la, se sa l fè menm. E kote l kounya? M pa konnen, li genlè deplase. Ban m resi yo te remèt ou an pou m rele moun nan. Li pa t ban m anyen non. Kòman? Men, ou konplètman fòl Tamy! Ou jwenn yon moun nan lari ou lonje telefòn ou ba li, m pa menm konn konbyen kòb li lonje ba ou epi ou vire do w ale, san l pa ba w okenn papye, kote w pral jwenn li? E la wi l di l toujou kanpe. Li pral fè grafiti la wi. Ki grafiti? Brikabrak. Tamy, fale pale m pale w, m di w zòn nan pa bon, ou soti nan lari an, kounye a ou plane telefòn ou tankou yon vye egare. Kounye a w di m mesye an di w li pral fè brikabrak la, pa vre? Li pral ekri. Wi, l al travay. Wè pwochèn fwa, e nan figi w l ap fè grafiti a. Ann ale. Hello. Ça va chérie? Ça va. Kòman w ye la? Sa k regle menm? Mwen konnen nou la. M nèk met pye m atè la, m pa konn non, li fè cho menn. Oh, li fè cho vre. Solèy la. Ya, e sa m sispèk wi. M pase mwen m tann dat m chita la, m pa janm sou. Finalman, m te ekri w men w pa t fè m repons. Sa k pase menm? Non, sinon w pa t met non m. Paske mwen, oh non, pa fè sa, pa fè sa. Depi yon moun ou ekri m, ou pa met non w, m pa fasil pran repons. Ou konnen. La dwàn sot la cheri. Fè ti avanse non, m pa ka boule solèy la twòp. Men sa m ta pral di w la, m ta pral di w konsa. Sot nan glas la. La dwàn ou sot la, kòmsi m wè w gen gwo boutèy ou nan machin nan. Non, ou konnen nou bwè ti gwòg nou ret chèch tou wi. Men e pa gwòg ase non, m wè gen yon mouchwa ladan l, sa w fè nèg yo pè? Non, ou konnen bon m di w, bagay kòmandan sa se pa yon bagay ki osi fasil konsa l ye. Ou konn sa m di w la? Malgre w wè mouchwa a mare ladan l, e bagay m ka disparèt ak tout machin nan. Hein? M wè nan machin nan m mete l, m ka disparèt avèk tout machin nan. Kòman fè w pa di w ap disparèt a machin nan avè m? Kòman fè ou di konsa w ap disparèt a machin nan? Se paske m konnen m ka disparèt avè w a la segond wi. Bon, fòk ou vin gad machin nan non pou w wè non. Vin nou gade machin nan non pou w wè non. Ou pa wè? Ay nan dwàn nan l pran ti bijou sa. Sa se pandan y ap mete l atè. Ou pa fache? Fache an mò. Men ou konnen, ou konnen, bagay. Kòmandan? Kòmandan? Ou pa bezwen, ou pa bezwen enkyete w. Atansyon kòmandan, m pa prale. Ou pa bezwen enkyete w. Soy, men bebe a cheri. Maria! Bonjou. Sa fè lontan. Wi, sa fè lontan m pa wè w. Wi, sa k pase? Bon, mwen la. Poukisa w tris? Pou telefòn nan k pèdi a? Wi, sa ladann tou. Ok. Ou pa wè kouzin ou an ap pale w de yon nèg? Wi, Peter. Non, se pa Peter, se Speedo. Kòman? Se pa Peter, se Speedo. Kòman tou, silvouplè? Pa kòmanse avèk sa, oke? Men an atandan, ou sipoze jwenn telefòn nan. E m pral ba w yon nouvo zanmi. Pa bliye, apre m sete bag la, m pral ba w yon lòt nouvo zanmi. Poukisa tout bagay sa yo? Jan w wè l la, m sot depanse anpil kòb ladan l la wi. Bon, sa w te bezwen di w depanse anpil kòb? Tout moun konnen depi w al nan dwàn, ou al pran machin nan dwàn, w ap depanse kòb. Bon m di w, sa w konnen gen ti machin nan fri l resan. Sou tout wout la, ba yo fon kout. Nèg yo m oblije jere m jere yo, ou wè m di w la ba yo ti bwas pou m te kapab vin avè l. Bon kounya la ou pral depanse, bon ou depanse tout kòb sa pou dedwane l kounya la. Non e pa sèl li sèl m gen non. Ah ou gen plizyè? M gon RAV4, m gon Nissan, m gon Nissan Patrol bagay sa yo. Sa vle di m fè plizyè bagay. Oh wap gade bebe a. Ah wi map gade l. Bagay nèf nèt. Konsa li konsa nou fonksyone cheri. Ou konn sa m di a cheri. Oh. Wa wè. Ah. Li otomatik? Otomatikman. Mwen menm m tou pè machin nan. M pè machin nan, m pè w. Ou pa bezwen enkyete w cheri. Finalman, m di w sa deja. Fòk ou renmen avè m, ou konprann? An e konsa w koze menm kòmandan? Pou w ka gen plis bagay nan men w, ou konprann? Fò n pale seri pou w ka gen plis bagay nan men w. Pase, fò m di w, depi w avè m ou p ap gen pwoblèm sa rele sekirite. M ap ba w tout. Si w t avè m, ti machin sa m t ap lage l nan men w. Kòmandan. Ou konprann sa m di w la? E pa konsa moun koze kòmandan. Ou pa ka ap koze avè m konsa. Se bon m di w. M koze avè w an bonbo klak, an chata Bob Marley. Ou wè m di w la an stil de kòmandan m koze avè w. Bon m di, m pa gen tan. M pa gen tan pou m ap plede, plede pale, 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 pla. Oh mon Dieu. Cheri, ou renmen m pa vre? Men kòmandan. M santi sa. Ok, m pa gen pwoblèm kòmandan. Gade ti souri mezanmi, tankou ex meyè fi mwen. Oh mon Dieu. Kòmandan, ou wè m pa renmen lè w ap fè sa non. Sa vle di aprè tout sa k fin pase a, ou pa kwè ke lavi w menase? Men non, ou konnen tonton m vini, tonton m di m konsa ke li gen yon beny li pral fè pou mwen, tout bagay sa yo ap elimine. M panse ke m pa t ap gen bezwen tout sa yo ankò. Ebyen ok. Dakò. Si se sa, kilè w ap ban m bag la? M oblije remèt ou li? Yes. Si w pa ban mwen l, m pral chèche l. Poukisa tout sa? Di tonton w lan byen jwe, jwe pou l genyen. Ou kwè tonton m e manti l ap ban mwen li pa ka fè anyen vre? M kwè nan Manto anpil men m ap just kite l eseye fè sa l ap fè a e si sa pa mache kote m pral jwenn Manto ankò? Bondye istwa sa kòmanse vrèman nève m. M p ap rete la non, mieux vaut m ale. W ap fè m timid. Fon ti vire mwen non, fon ti vire mwen. Li renmen m wi. Kòmandan, ou di w pa gen tan. Bon, e lè, si m renmen ansanm avè w, kijan, kilè w ap ban m tan? Kilè w ap. Ou pa bezwen enkyete w. Ou konnen m gen anpil moun k ap travay avè m, sa vle di ke m ap voye yon moun al okipe pòs ke m ye a. Ou gen moun k ap travay avè w tou? Pa fè sa. Ou gen pa m tande pale de mwen nan tout katye a la. Oh. Bon m tèlman tande pale de ou, m voye moun al kote w. Ok, talè, talè, cheri, talè. Men kòmandan ou djòlè tou wi kòmandan. Men pa sa non ti pousyè mwen k ap vole. Bon machin nan yon lari pou ti pousyè menm ap vole sou pousyè a ye. Bon gade, gade kijan w sal ou pa janm wè sa ye. Ou genlè pran swen machin nan plis pase w. Ou pa bezwen enkyete w cheri. Li sal la, fò m al lave l la. E kot ti pousyè la m pran la. E sa fè m pa renmen vin nan plenn nan avèk machin mwen yo. Sa w di m nan kòmandan e pa nan plenn nan w rete? Antouka kòmandan fò m panse, m ap panse pou mwen anvan. Ou pa bezwen sezi kòmandan. Oh. Anplis. Ou manke mouri wi menn. M ap pale. Jan w parèt sou mwen la menn. Talè, ki moun li ye? Demwazèl, m ap pale. Kite l pale, avan m arete misye la. Ou gen travay pou fè. Poukisa w pa fè l? Sa l ye la? Ou chita w ap fè djòlè. Oh. Ki pwoblèm ou? Tan yo sou moun, lè yo konsa. Arete men, depi yo ap pale yon moun ap pale yon bèl timoun, nou twouve fri djòl nou nan bay moun. Men jan l vin la. Di fanm arete l. Men jan l vin la, ou panse ou ka arete l? Demwazèl. Ah. Ou sonje kijan mari w te mouri? Sa k genyen menm? Ban m di w yon bagay. Poukisa w pa ede m chache moun sa yo m ap chache a? Vwala, ou vin wè ta, m sou pale. Se di ki kote menm ou vini? Wi. Ou wè sa m di w la, tout kote konnen nèt. Kòmandan, nou pa nan kesyon vin fè djòlè la. Non, nou pa djòlè, men konsa n ye. Se kesyon de sekirite, fòk ou bay zòn nan sekirite. Mwen se ka fè sa nan zòn nan nèt. Kòmandan! Sispann fè djòlè. E m serye. Donk, demwazèl, veye w. E m pa la pou m fè w mal. M la pou pwoteje w. Ou vle konn sa m peze? M pa bezwen konn sa w peze paske mwen m ka montre w sa m peze tou. Pou m met. M ap pale avè w an jantiyès. Ou pa bezwen enkyete w cheri. Paske misye vin kote mwen jantiyès. Pa enkyete w tout sa cheri. Chema k ap fèt. Anplis, m nan zòn nan la. Kèlkeswa sa k ap fèt, m gen kontwòl li. Oh oh. Apa misye disparèt tou? Mike. Martou. Kè m pa kontan. Sa k pase? Pou moun ke m fè w vini an, li sot fè m yon derespektan, li sot di m yon bagay m pa vrèman kontan ditou. Kisa l sot di w la? Monchè, se yon long istwa. Wa imajine w ke m pwoteje yon fi, M ba l bag, men pa renmen. Nou pa gen okenn kesyon bagay renmen. Men m wè l se yon inosant, m vle pwoteje l. Koulè l di m li gen yon tonton l k ap soti andeyò, k ap vin fè sesi, vin fè sela, m p ap ba w manti. Ou konn sa m fè? M mande l pou l ban m bag mwen. M te ba l yon bag kòm pwoteksyon, m mande l pou l ban m. An pasan, m pral voye w pou mwen. Al chèche Joly mennen ban mwen. Rapid vit.